Kilè, kijan, kibò, ki moun, men ribrik. Men ribrik, yon ribrik ki prezante pa Franco Lucci. Men ribrik. Men ribrik, e se segman sa a ki nòmalman pase anndan Men Cho, ke mwen menm Franco Lucci prezante pou ou, ki se Le Pouce justement. Jodi a nan sa k genyen nan men ribrik, se ke nou pote 5 atis, nou te ka chwazi plis, men nou sèlman pran 5, e sa petèt ke nou twouve ki gen, ki plis opilan yo, sa ki genyen, sa ki nan nivo, e nou ta di yon high level. Sa ki gen plis ora yo. Ora yo, se yo menm, nou chwazi 5 ladan yo. Men se pa yo menm sèlman ki genyen nan sa ke nou pral di nan men ribrik jodi a. Nan sa k genyen nan men ribrik jodi a, se ke nou prezante w 5 atis plis yon bonis. 5 atis sa yo, nèg sa yo anpeche medam achte krèm pou yo sèvi, yo pa kite medam yo achte krèm nan magazen. Yo vle se yo menm sèlman ki pou achte krèm, ki pou ap pase krèm sou yo, olye ke yo kite. N ap kòmanse avèk nimewo 5 lan. Nimewo 5 atis ki anpeche medam yo achte krèm nan magazen oubyen nan store pou yo kapab vin grimèl yo vle pran plas medam yo, n ap chwazi Réginald Calvaire. W ap gade sou ekran an, w ap wè Réginald Calvaire ki parèt. W ap, si m ta fè yon erè, w a ekskize m, men w ap wè Réginald dans le temps avèk Réginald dans le contemporain. Sètadi, nan jou a menm, jodi a la. Men Réginald Calvaire, ou te konnen il y a de cela 5 ans, 10 ans, men Réginald jodi a. Èske sa se pa filtè yo mete nan foto a yo? Filtè ou pa. Pou koulè sa, epi pou filtè fò koulè sa, pou aksepte l, ou pa di moun nan non, ret twòp filtè? Alò, e pa ti filtè. Byen sou mechan, anraje. Se te nimewo 5 ke nou te prezante w nan mesye ki anpeche medam yo achte krèm nan magazen. Jodi a, yo vle se yo menm ki pou pran plas medam yo nan pase krèm. Nimewo 4, si nou pare, mesye. Ti bon pyès, èske w pare? Wi, nou la. Delò pare? Be-Nice. Oh. Are you ready? I'm more than ready, man. Okay, I'm ready. Always ready, bro. Nimewo 4. Kadilak. Kadilak anpeche Bedjine grimèl nan plas li. Kadilak deside ke se li menm ki pou grimèl olye ke se Bedjine ki grimèl. Kadilak, nou pral montre w foto Kadilak dans le temps avèk Kadilak jodi a pou w ka wè si sa m ap di w la si l gen manti ladan l. Kadilak se nimewo 4 nèg ki anpeche moun, medam yo achte krèm pou yo pase sou kò yo, e li menm ki deside pran plas sa. Se Kadilak ki sou ekran la. Men gon bagay tou, èske se koulè a ki fè w mennen? Poukisa tout nèg oblije mete yon koulè, yon koulè, yon koulè? Bon, men de lò ta sipoze ap mennen. Degaje yo, paske, mesye, ekoute, nou menm ki la a, nou chwazi fè ribrik sa a pou moun yo jodi a. Se pa paske nou gen pwoblèm avèk yon moun ki nwa. Nou pa gen pwoblèm avèk moun ki nwa, nou pa gen pwoblèm avèk moun ki klè. Non, mwen, mwen gen pwoblèm, mwen gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm ak kisa? M gen pwoblèm avèk chanje koulè a. Chanje koulè a, chanje koulè a, wi, wi. Non, non, ebyen, ekoute, wi, ekoute. Rasis, yo rasis. Non, si w te kite m fini, ou t ap konprann. Francky, gade yon bèl ti black la dèyè. Sa di, yo rasis, yo rasis, man. Si w te kite m fini, ou t ap konprann, Be-Nice. Ok? Lè ou nwa, ou sèl bagay ou gen pou fè, se benyen. Byen benyen. You know, konsève koulè w. Wi. Paske gen de fi deyò a. Pou ti po rafine. Gen de fi deyò a, mesye, ou mèt tiye li p ap pran nèg koulè m. Li p ap pran nèg koulè Delò. Grimo, grimo parèy mwen. Sa e bon koulè nou? Grimo parèy mwen, mwen ma Delò. De grimo. Ou ka wè sa. Pa gen manti. Pa gen savon la, gad dèyè dwèt yo, w ap wè l. Men kout men yo. Sa se verite a? Verite, nòmal, klè. Ok, ay klè. Dèyè a. Ay fredi sa k fè m sa, mwen. Ah, non, ou menm w ap degaje w, w ap vini nan wout. Nimewo 3, nèg ki anpeche medam yo grimèl nan lari a k ap achte krèm nan tout magazen kote yo pase. Pipo Klass. Pipo se nèg ki anpeche medam yo achte krèm, ki anpeche Blondine fè kòb. Oh. Sorel. Men ni, men bagay la. Kijan anpeche Blondedy fè kòb? Mwen kwè ke l t ap fè Blondedy fè kòb. Se sèlman li achte l, li pa achte l nan men Blondedy. Non, li eskize m, eskize m. Alò, mèsi pou presizyon an, Be-Nice. Ok. Li anpeche ke medam yo fè Blondine fè kòb la. Li menm li prefere depanse kòb la nan kòb, nan tèt pa l. Li pa achte l pou madanm li non. Li achte l pou li. Si w ap gad Pipo ki te konn ap chante nan Passion de Montréal la, 20 ans de cela, Ou a gad Pipo jodi a k ap chante nan Klass jodi a. Men Pipo. Men èske tant ou ap pi gran ou pa vin pi bèl? Èske ou pa pran ti koulè rafine? Enben, yo nèg yo, nèg yo kite sa ki rele modesti, yo kite, anfèt, ann di konsa ke yo kite, kòman m te ka di sa, yo kite moman an mennen yo, olye ke yo kontinye evolye nan menm sitiyasyon ke yo te ye oparavan, paske si ou nèg ou nwa, ou nwa, sa k pase? Wi. Ou klè, ou klè. Ou gran vokalis. Alò, w ap chache vin menm koulè avè m. Ou gran vokalis konsa, men. Ou pa vin ap chache vin menm koulè avè m, paske ou p ap janm pi bèl ke jan w ye a. Ou nwa, ou nwa. Depi ou nwa, ou nwa, Pipo. Fò m ta wè Pipo, wi. A pa Pipo devan la, kote Binayis? Monchè, e moutre Pipo lontan sa, moutre Pipo lontan. Ok, trè byen. Lontan, lontan, lontan. Jan Pè Pipo ap byen chante la, pou Pè Pipo depi ou di m lage, depi ou di m lage. Se di l epi m lage. Nou moutre Pipo. Mwen menm, sa ke m kapab di nan sans ke w ap lage an, e ki rezon k fè yon moun bezwen e chanje koulè l e tout sa? Ou mèt kontinye, Franco. Ase souvan moun yo di medam yo plis apresye nèg ki gen koulè tankou Franco Delort devan djaz. Men m pa kwè sa ye vre non. Anben, pa t ap ret fanm nan peyi ankò. Mwen Madelot ap bote tout. Ou menm Abinash pa t ap jwenn. Ou menm Binash Alan, nou pa t ap jwenn. Ou pa, e poutan. Ou menm. Nimewo 2, nèg ki anpeche medam yo achte krèm, li pa lòt moun ke Dabens chéri. Non, sa e papa krèm li. Dabens. Sa li menm. Dabens anpeche medam yo achte krèm nan men Blondedy. Kounye a Blondine pa ka dòmi nan kabann li akoz de Dabens paske l rele chak vire, chak vire tounen pou pote krèm pou li oubyen mèl li krèm. Dabens chéri li pa lòt. Men l sou ekran w ap gade l avè m. Misye prèske pase sou Roberto wi. Dabens, Dabens Martino wi. Dabens Martino. Dabens Martino. Si m manti, n a degaje n. Kounye a la, ou pral di e manti m fè? Ti mesye, èske nou wè sa m ap pale a? Non, non, nan sa m wè la, si se pa telefòn nan ki fè sa, nèg yo mechan. Ki telefòn? Ou menm w ap defann, w ap defann. E pa ti mo nimero ap pede defann nèg yo. Ou pa wè nèg la, alò filtè ka fè sa? Sa w ap gad devan. Yo konn gen gwo mak telefòn tou. Kote yo, kote yo, kote yo? Yo konn gen gwo mak telefòn tou. Ah, monchè, bon, m gon iPhone 13 nan men m, m te ka tankou Michael Jackson, si m te vle. Etan done ke nou rive. E teknoloji a genlè poko ka mete cheve nan tèt nèg yo paske mwen devan. Sa k pase? Sa vle di mwen menm avèk Delò. Yo t ap kòmanse sou ou. Non, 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 paske mwen se Pipo, Pipo t ap tou pran. Pipo t ap tou pran ti bagay, Pipo t ap pran ti bagay li mete a koulè a. Ben wi, e vre, ou pa manti non. Paske si Pipo, si Pipo te ka met cheve devan tèt li, t ap mete l. Monchè men, Pipo t ap bo gason. Aprè ke. Li ka mete l, gen dwa pa vle depanse kòb la. Aprè ke nou fin rive nan nimewo 4, nèg ki anpeche medam yo achte krèm, ki anpeche medam yo, medam yo grimèl, yo vle yo pou grimèl nan plas yo. Senkyèm. Nou rive nan nimewo 1 an. Ou fò tire relache. Oh, wi, baby. Avan n rive nan nimewo 1 an, kounye a nou pral mande piblik la, ou menm k ap gade avèk nou la, si w kontan, si w renmen ribrik la, n ap mande w bat ti bravo kote w chita. Ti mesye, ann ba yon ti bravo pou nèg, mesye krèm yo. Vin al sou gen bravo a, mete yon ti bravo. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Alright. Nimewo 1, nèg ki anpeche medam yo grimèl, yo vle se yo k pou grimèl nan plas medam yo. Alò w ap remake m pa di grimo. Se paske m pa konnen pou m di grimo. Men depi w ap pede pase krèm, ou vle pou pran plas medam yo, e paske w ta renmen medam. Ok? Nimewo 1, Maestro Richie. Montre maestro a mwen. Montre maestro a mwen. Kote, kote, kote. Montre maestro. la. Montre maestro a mwen, paske fò maestro a, e pou maestro a di. Li la, li la, li la, li la. E pou maestro a di ki rezon k genyen ki fè lè l konn ap jwe nan Zenglen, ki sa k fè koulè a chanje jodi a konsa. Non men sa se yon foto Zenglen wi. Yon foto 10 ans plus tard wi. Men maestro a. Sa ye maestro nimewo 1 krèm. Non men maestro a genlè renwè ankò wi. Wa. Non. Maestro, maestro Richie, se li menm ki pote nimewo, ki pote premye pri jodi a nan nèg k ap pase krèm. Maestro ap eskize m, mwen m ap pale de sa m wè. Se yon konsta ke m fè. Fò m bat kòm sa non. E pa nou 5 la sèlman non, se nou m chwazi an atandan. Ok? So, si w ap gade l, ou wè l, m p ap bay manti. Ou wè 2 foto. E 2 moun, e pa 2 moun diferan non, se menm moun nan. E sa se pa ou menm ki fè yo, Franco? E pa mwen ki fè yo, mwen menm. A kisa? Anben w ap antrave m ti pye. Ou pral fè m pa ka soti la lè m bezwen al lakay mwen. Paske m pa kwè nèg yo ka mechan konsa. Kounya ou pral fè Junior Dorvil, ou pral fè Junior Dorvil vin bare m devan la. M pa kwè nèg yo ka mechan. Paske gade foto sa byen pou wè non. Gade foto sa byen pou wè Delò. Delò. Gade l byen, se de moun diferan. A pa ou, a pa ou. Misye ale kito nèt la wi Delò. Ah monchè. Nèt, menm, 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 Oh. Ou pa wè? Ale, ou frape fò. Antouka, antouka, mesye, se te donk la lè 5 mesye ki anpeche medam yo grimèl nan plas medam yo, yo deside pran plas medam yo, yo menm, pou ke yo menm yo vin grimèl nan plas medam yo. Men kòm etan done ke se 5 sèlman nou te chwazi, pa konsekan, pa konsekan, nou gon bonis pou ou. Wè, ou panse nou te fini? Nou poko fini. Bonis nèg ki ap pase krèm, ki anpeche medam yo, jodi a, vin grimèl, li pa lòt ke Pedro Force. Pedro Force. Men la. Men okay wi. Kot zouti a, kot zouti a. Men Pedro Force. Pedro Force gen bagay nan men l wi. Men Pedro. Men Pedro. Kounya, si e mwen k ap di l, w a di e nan bouch. Ala nèg grimo papa. Si e nan bouch m ap pale, w a di e nan bouch m ap pale l, men ou gen son, ou gen imaj. Misye gen lè foto 10 an de sa nan chache tou. Ah monchè, ki foto 10 an? Men Pedro wi. Gade. Sa vle di, ou gon nonb de tan si w te nwa pou w vin wouj? Ou gen lè gon nonb de tan. Nan lè w antre Etazini. Se mwen Pedro ale nèt la mesye. Men Pedro Force, ansyen chantè gwoup Djakout Mizik, Djakout Number One, I mean Djakout Mizik, ki te vin chantè gwoup. Kounye a l nan djapòt. Kilè, kijan, kibò, ki moun, men ribrik. Men ribrik, yon ribrik ki prezante pa Francology. Men ribrik.